Yeah. Depi maten m poko manje anyen non menn. Li fè m kouche, e genyen nan de boul la menn, m pral kouche kounya la papa. Ay, afè pa bon menm non. Ap fè yon ankò, masta. Pa gen moun? Pa gen moun? Sa w genyen chen? Vin bay chalè sèlman ou vin bay. Di m sa w genyen non. Yo, touche m vin touche, frè pa m. Touche w vin touche, nan men kiyès ou te jwe? Nan men w menn, m jwe de boul nan men w, tout te soti bòs. Ki boul ou te jwe la? Boul baskèt, boul grenn ou menn. An m bliye vre, vre. Kounya ou gen ou vin touche? Wi menn. Ebyen ok. E konbyen kòb ou fè menm? M fè 10 000 dola menn. 10 000 dola? Yeah. Ebyen ok. Kijan w ap pran kòb la? An adoken oubyen an papye? Papye menn. Papye? Wi ok, ou konnen kòb la twòp, nou pap ka ba ou l deyò. Ou konprann? E anndan pou n fè w pase pou n ba ou l. Anben pa gen cho non baz mwen pase ou konn peyi a pyeje papa yo gen dwa wè m vin touche la menn epi yo veye m pi devan ou konprann. M konn sa. Ou fè non baz. Wi, antre antre non men vin touche monchè. Yo ou gen prensip wi papa. Alèz m pa tap janm ba w tout kòb sa yo deyò. A few moments later. Anmwey.